Nan Filipyen 4 vèsè 13, li di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Si se Bondye ki fè w moun ou ye a, si se Bondye ki pèmèt ke w ap respire, ki pèmèt ke ou gen fòs, ou gen kapasite. Donk, poukisa ou pè fè yon bagay ke ou renmen? Poukisa ou pè mond lan? Poukisa ou pè les regards? Poukisa ou pè les dires des gens? Se Bondye ki fòs lan, se Bondye ki pwisans lan, se Bondye ki aktive tout sa, tout kapasite ke ou genyen. Donk, poukisa ou pa chwazi push tèt ou? Poukisa ou pa chwazi ekspoze tèt ou? Poukisa ou kite talan ou ap gaspiye? Poukisa moun ou ye a, ou pa mete l au profit du monde? Ou kite timidite ap fè w fè kòmsi fò w rete nan kwen. Li pa nòmal. Ou konprann? Paske antanke kretyen, nou ka fè tout bagay. Nou ka fè tout bagay. Nou ka fè tout bagay. Pawòl la byen di l, je puis tout par celui qui me fortifie. E m renmen pawòl sa. M renmen pawòl sa maten, m santi pawòl la, m santi pawòl la fè sans nan zòrèy mwen. Paske reyèlman, je sais que je puis tout par celui qui me fortifie. Mwen kite w ak pawòl sa maten an, ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye ba w fòs pou pase yon bòn jounen dans le nom de Jésus. Amen.